Krabinen l! Non sèlman tire l, non sèlman tiye l, men krabinen l! Pa gen moun k ap asepte sa. Nou, sa pa kilti pa nou. Nou prezan la jodi an, se pou n montre lemonn antye fòk jistis bay pou Jovenel Moïse. Nou se, Jovenel Moïse se advèsè m, men se pa lènmi m ke l ye. E m bezwen nou modènize sistèm politik la nan peyi Dayiti. Lè yon moun gen opinyon l, e pa tiye pou tiye l pou sa. E pa tiye pou tiye l pou sa. Moun nan gen dwa gen opinyon l. Gade depi 200 zan mesye milat yo pran peyi a met anba men yo. Ki moun ki tiye yo anndan peyi a? Pa gen moun ki tiye yo. Nou menm tou, jodi a, Jovenel Moïse, prezidan, li fòme 3 premye gouvènman l yo, menm yon minis li pa ka mete nan yo. Gen youn, li te mete minis agrikilti. Hein? Sa vle di, yo te mete l la avèk yon remote control, yo t ap dirije peyi a. Jodi a, kèlkeswa rezon an, nou pa ka dakò pou se konsa yo tiye yon moun. Li pa te bezwen prezidan non. Jan yo tiye Jovenel Moïse la, nou pa dakò. E m swete peyi a reklame jistis pou fanmiy sa a. Teni kont de relasyon ou genyen avèk entènasyonal la, nou poko janm wè w fè yon deklarasyon pou entènasyonal la vin fè yon fèt entènasyonal. Kòman? Teni kont de relasyon nou konnen w genyen avèk entènasyonal la, nou poko janm wè w fè yon tweet menm ki mande pou entènasyonal la vin fè yon ankèt ki. Ban m pale avè w. Ban m pale avè w. Sa, gon bagay pou nou di la. Entènasyonal la gen opinyon pa yo. M rekonèt lajistis ayisyèn gen feblès pa l. M rekonèt sa. Men poukisa nou menm isit nou pa ka mennen ankèt la? Se vre m konnen gen feblès. Men Ayisyen yo, Leta ayisyen dabò, se yo ki pou mennen ankèt la. Ou gen dwa gen gwo ekspè ki vini. Si tout dosye yo, kò deli yo, kote pou y al mennen ankèt yo, moun ann Ayiti yo bloke yo, kote yo pral jwenn jistis sa a? Nou menm, ke entènasyonal lan, ke moun ki responsab isi yo, fòk fanmi nan jwenn jistis. Ou wè sa k ap pase la a? M wè yo envite anpil moun. Yo envite anpil moun cheve grenn. Men gwo zouzoun yo, m wè yo poko envite yo. M ap gade sa. Ou vle pale de kiyès? Senatè Moïse! Senatè Moïse! Men gwo zouzoun yo, m wè yo poko envite yo. Senatè Moïse, èske prezans ou eksplike yon alyans ant ou menm avèk tout senpatizan PHTK nan M pa rive la a. M pa ka vini nan yon aktivite k ap fèt pou yo bay Jovenel Moïse jistis, pou fiyèl nan politik. M pa rantre nan. Se jis yon kesyon, senatè. Se jis yon kesyon. Nou senpleman prezan, se moun nan Nò ki di y ap òganize yon aktivite pou fanmi Jovenel Moïse jwenn jistis. Mwen menm, kòm òm politik, Jovenel Moïse se te advèsè m, men se pa te lènmi m. Senatè Moïse. Men se pa pou politik m rayi moun ki fè m prezan, lwen de politik. Ann pa fè politik ladan. Moïse, èske w panse prezidan jwenn jistis? Èske w panse prezidan jwenn jistis? Èske Jovenel Moïse pa jwenn jistis jodi an, m vle rasire fanmi Jovenel Moïse, n ap fè l jwenn jistis. Kòman l ap fè jwenn jistis? M pa bezwen bay detay, men yon krim konsa pa ka pase anndan peyi an pou li rete kòmsi en efè. Lè yo tiye Jovenel Moïse, se yon siyal yo voye ba Moïse Jean Charles wi. Ou konprann? Prezidan Moïse! Prezidan Moïse! Jiskobou! Senatè Moïse. Nou gen Asalò, yon gwo pawòl e ke li di e ke lè yo tiye Jovenel Moïse konsa e ke se yon siyal klè ke yo ba li antanke non sèlman nèg nan Nò men osi ti nèg nwè ki kandida e ki ka kandida e ki pral kandida. Alò e pawòl senatè a pa kòde, anpil moun ka trè dekòde. Asalos, m sot wè avèk senatè Moïse, èske sa vle di ke kounye a se senatè Moïse w ap sipòte? Wi, paske nou pa konprann, nou wè se pa la senatè. Nou vin pote solidarite pou ke nou vin goumen, pou ke nou jwenn jistis, pou mande jistis. pou prezidan. Men sa pa vle di ke m pou kandida, m avè nou tout se Ayisyen, nou se moun nan Nò, yo asasinen yon prezidan nou, nou vini ansanm nou fè yon sèl. Nou menm nou tout se Ayisyen, nou pa etranje. Se sa k ap kraze peyi a. Nou gen lè n gon blan k vini nan mitan nou divize nou. Se pou nou toujou fon sèl. Se paske nou pa janm antann nou wi, ki fè blan jwe avè nou, yo jwe sou tanperaman nou, itilize nou, ki fè nou pa janm ka jwenn yon bagay ki serye pou nou. Ok, e kounya la, èske w dakò avèk delege depatmantal la ki di si lajistis pa bay jistis, nou menm n ap chèche jistis? Nou pral chache jistis pou prezidan san vyolans. San vyolans, san vyolans. Asalòs, ou di m ke prezans ou pa, prezans ou akote Moïse Jean Charles pa eksplike kounya ou se yon bon patizan Moïse Jean Charles. Paske m wè w sot mennen an kou ansanm avè l. Nou se zanmi, nou pa etranje. Nou se Ayisyen. Depi nou rive yon kote sa. Èske se paske n ap defann menm koz ki fè n te ansanm la a? N ap defann menm koz. Sa k rive prezidan Jovenel Moïse la, li ka rive Moïse Jean Charles, li kapab rive m tou. Ban m di w yon bagay. Jodi a la m ap goumen pou peyi m. M ap goumen pou peyi m. M pa panse ke yo kapab itilize non Ayisyen pou fè m yon bagay ki mal. N ap defann moun lakay nou. N ap defann peyi nou ansanm. Fò n met tèt nou ansanm. E yon dènye bagay m ap lanse ba Premye minis Ariel Henry, pou ke l pran responsablite l pou tout bagay fèt nòmal nan peyi a. Dezyèm bagay ke m ap di, fò ke m pral kote premye minis lan, pou ke l mete de chèf serye nan dwàn Wanament la. Lè m al nan dwàn nan, pou m wè kote chèf ayisyen ap kale moun ki vin fè mache, kote dominiken ap bat ayisyen yo, sa yo pa fè byen. E m pral pale ak premye minis lan pou ke l mete yon lòt bagay serye nan dwàn Sendomeng. Li klè ke aprè deklarasyon w devan anpil blan je vèt e ke ou pa pè pèsonn pou pale. Si w di w pral pale avèk Ariel Henry, tout moun kwè jodi a ou ka fè l. Se sèlman okazyon an ou bezwen. Men di nou non, sa k te pouse w jou sa a yo t ap fè antèman prezidan Jovenel la ki fè w te di tout bagay sa yo? Sa k fè m di tout bagay sa yo? Mesye ban m di nou yon bagay. Inèdtan 45 minit yon avyon pran pou ale Ozetazini. Manje ap jete chak jou lòt bò a. Nou menm an Ayiti n ap dòmi grangou. Blan pa gen anyen k serye y ap fè pou nou. M pa gen pwoblèm ak blan jeneral. M gen pwoblèm ak blan ki rasis, blan k ap toupizouk nou, k pa vle nou regle anyen. Nou, Ayisyen, nou kapab, le jou ke nou antann nou, n ap fè anpil bagay nan peyi a. Fò n pa kite blan itilize nou. Se sa ki pou n fè. Sa k fè m te nève kontre blan yo. On prezidan mouri, nan yon ti bout tan ou mande pou antèman fèt, yo vini pou antèman tere epi yo gentan lanse eleksyon. Mwen m nève kontre Ameriken. Ameriken pa gen anyen k serye y ap fè pou Ayiti. Daprè ou menm, èske eleksyon sipoze fèt nan mwa septanm nan? Nan mwa septanm nan? Non, bon, kòm yon prezidan k apèn mouri, jodi a ki fè lon mwa mezanmi, poukisa yon eleksyon ta fèt pou nou konsa? Si gen eleksyon, ou pa pral vote? Mwen m pa tann. M poko tann yon eleksyon nan moman la. Ou pap dakò eleksyon fèt nan nò menm? Tankou jan anpil patizan ansyen prezidan sot ap di l la, yo pap dakò kenn kandida vin fè kanpay nan depatman Nò. Èske w pou sa? M pa dakò eleksyon fèt nan moman la. Nou gen prezidan Pou ou menm toutan nou pa jwenn jistis. Jistis nou bezwen. Jistis nou bezwen. Epi yon rektifikasyon nan sa li di la. E fò yo ban nou jistis la brèf. Tankou anpil militan ap di pa gen lòt prezidan k ap vin fè kanpay nan Nò, èske ou dakò ak sa k di a? Bon, peyi a se pou nou tout. Nou gon peyi se pou nou tout. Men fò ke nou jwenn jistis avan kapab gon eleksyon. Ou menm depi nou jwenn jistis nenpòt kandida ka vin fè kanpay nan Nò. Kandida ka pou ke vin, non kandida sa yo tout se ayisyen. Men gen moun ke nou pa p aksepte. Men nan kou avèk Moïse Jean Charles jodi a pa eksprime ke se Moïse Jean Charles ou pral sipòte? Nou se zanmi, nou toujou pale, n ap toujou pale. Gen bagay ki gen pèsonèl. Aprè deklarasyon w nan antèman prezidan an, ou vin yon sipèsta nan tout peyi a. Yo di w gen san Desalin k ap koule nan venn ou. Èske w konte fè yon toune nan tout peyi a? Nou pa gen pwoblèm sa non. Gen anpil moun k ap rele nou Pòtoprens, anpil medya ap rele nou. Pou ki rezon fè nou rete nan Nò? Konnen moun ki tiye prezidan yo, majorite nan yo sere, nou pa janm dekouvri yo, sa k fè yo poko janm monte Pòtoprens? M pa gen pwoblèm fè peyi a, m se Ayisyen. Bon, ou pwomèt moun Pòtoprens w ap vini? M ap vini, m ap vini, lè m rive sou yo y ap wè m vini. Trè byen. Èske lè w te kòmanse, e pa sèlman lè prezidan, a chak fwa n pase, a chak fwa n pase Blouiz, tout inondasyon, li te toujou pran desizyon, li te toujou kanpe kòm yon lidè, e te toujou akonpanye nou lè genyen devlòpman pou fèt. Pa egzanp, lè dlo moute Blouiz, se premye moun nou konn wè sa, alòs ki konn desann nan tout dlo a wi. Sa vle di se pa premye fwa ou pale konsa, se yon bagay ki te byen pwograme nan tèt ou. Li te toujou ap travay. Sa vle di li te toujou ap E si pou gen pou fè l, w ap refè l ankò. L ap refè l. Sa vle di ke li te toujou ap bay patisipasyon li anndan seksyon kominal Mèsi bokou. Paske lè dlo te moute. Prèmye maten nou bay sa nèt. Nou pral fè yon gwo konba. Yon gwo konba. Gwo konbatan, gwo konbatan. Gwo konbatan. Pou moun ki pa konn sa, mwen menm kòm kazèk. Zanmi ou menm ki nan live la, pataje live la, envite lòt zanmi w sou Okap Lakay Live. E ou konnen se platfòm pa w la, e paj pa w la. E nou a 1953 moun, fè y moute toujou. E Asalòs la nan zòn nan, Asalòs vini nan patisipe nan mach la. E zanmi, Asalòs ap di nou de twa mo. Asalòs, e tou lòtre jou nou te kontakte w pou afè mayo a, pale avè moun yo, si moun yo ta vle sipòte w, kòman ou ka sipòte w? Bon nou menm nou pa fè yon, nou pa fè yon, an di nou pa vann, nou pa fè yon piblisite, nou pa fè yon imaj. Nou menm n ap fè politik aktif. Lè ke nou te fin fè batay la, nou gen moun ki te rele nou, ki te felisite nou, nou te toujou apresye yo. Men nou menm nou se politik n ap fè, n ap fè politik aktif sou teren an. Ou konprann? Men si yon moun ta vle sipòte w, moun nan ta vle kontakte w nan fason pa l, Bon, ou ka pike rele m nan telefòn mwen, se 37 98 26 78. Enben dakò. Zanmi ou jwenn nouvèl la, e Asalòs pale ansanm avè w. Ou menm bay pwomosyon w nan Okap Lakay ou, si w bezwen pwomosyon pase bèl, se sou Okap Lakay pou bay pwomosyon w. E pa gen diskisyon nan sa. Envite lòt zanmi. Epi pwomosyon ap pase bèl bèl jan tout bagay ye a san pwoblèm. Zanmi pa bliye nimewo telefòn pou rele nou se 33 76 18 17, nimewo pèp la, nimewo piblik la se 32 76 18 17 se nimewo pou kontakte Okap Lakay Anm live e pou bay pwomosyon pou kèlkeswa aktivite wap fè san pwoblèm. Pandan nou la toutalè la ou konnen nou gen pwomosyon nap pase kèk pwomosyon la epi san pwoblèm. Zanmi jan nou te gade la gen yon mach. Mach la, ti mach pasifik ki te pwograme pou te fèt jodi a, men jan bay yo ye la, bay yo, bay yo vire, bay yo vire. Bon m ban nou yon ti asalòs anvan, e pandan nou la, pandan nou la, bon m ban nou asalòs la, e pandan nou la. Gen yon lòt konplo ap tounen, depi misye goumen konsa ke anbasad Larisi a, ameriken la detounen. Yo, ki mesye mwen nan mitan Gwo wout, gwo wout. Yo fout kill nèg la. You kill Jovenel. You kill Jovenel. Asalòs. Yo konnen vòlè yo konnen bagay la wi nèg. A vini. Hey you! Hey! Asalòs. Dezòd. An Leon Charles deplase. Misye twò sanwont. Ou wè wè moun kap antoure l? Ou wè moun kap antoure l? Ou wè moun kap antoure l? Epi prezidan mouri mal konsa. Leon Charles bay lakou a. Sa bay vire lakou a menn. Sa bay vire lakou a. Nèg yo twò mechan. Senkyèm prezidan nou nèg yo sasinen. Hein? Epi yo tout la vin kraponnen moun la ak zam. Genlè yo konnen zam nan son pwoblèm ye pou nou. Hein? Vòlè a. Moun nan gen tout sa vle a fè y ale. Fè miche ale. Misye twò sanwont. An tou fèl! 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 Non, pa pale avè m. Wè m byen, pa pale avè m. Pa pale avè m. M konnen, m konnen men nou viktim. Nou vin viktim. Kaka santi yo ap vin kraponnen moun ak zam. Santi. JBJ Flex Taxi bonsoir. Wi wi kòman m ka ede w? Oh ok rezèvasyon? A kilè w ap rive? Ok. Ok. A tout a lè. Mèsi paske w chwazi Flex Taxi.